Gade, m ap veye, m ap veye. Veye. Nou ta mete l la, nou ta mete l la. N ap fè kaka. Jan misye konprann levanjil la. Kaka si, kaka si, levanjil. Gade, veye pou mwen. Nou simen konsa la. Nèg gen isi. Kote isi yo anpil. Men sa ke Djema. On lè konfime. Wè, son kou. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. La droite de l'Éternel est élevée, la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Seigneur, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, ou menm ki te deja mouri pou mwen sou le bwa di Kalvè, ou ki deja aksepte pou te sakrifye vi ou pou mwen sou le bwa di Kalvè, pou padon peche nou yo. O non de Jezi-Kris de Nazarèt, kèlkeswa sa m ta pile, kèlkeswa sa m ta janbe, li san zefè, li san fòs, li san pwisans, o non de Jezi-Kris de Nazarèt. Paske Seyè, tout kote m pile ou ban mwen l kòm eritaj. Alelouya. Glwa a Dye. Glwa a twa sèl Seyè. M santi m pran wi Seyè. Men m konnen Seyè, ou pa kite m frape se vre, men ou pa kite anyen mal rive m. Paske. Ah, nou pran pastè. Ah, jan nou levanjil. Jan nou levanjil. Bò isit nou gen nèg. Ati a jòt simen ti farin nan. Nou pran jodi a. Nou pran jodi a. Eh, gad yon kapon. Gad yon kapon. Ou gen On ti farin. On ti farin. Nou serye. Men farin nan, men farin nan wi. Jodi a e jou pou nou te vye jou pastè. Nou pran pòz pran. E de chantè pale. Gade sa yo wè ki tap fè bagay makak. Nou pran jodi a. M pa pran nan maji. Yon sèl bagay m ap di nou. Jodi a nou pran nan pye. Yon sèl bagay m ap di nou. Piga nou janm fè sa. Ou wè soufri. Pastè pran nan farin pou poud. Janm fè sa. Farin pou poud.